nan yon nouvo ribrik pou nou ki rele Temwanyaj. Temwanyaj pa m. Temwanyaj pa w. Temwanyaj nou tout. Ka ba l fòs nan sa l ap travèse a. Sa se ti kal nan temwanyaj mwen. Mwen leve nan yon fanmi monoparantal. Depi lè m gen lespri, m pa jwenn manman m ap viv ak papa m. Se manman m k ap redi pou te, jis pou l te ka fè edikasyon m. Men pa pou otan, papa m te la. Men m pa t janm konn poukisa l pa t pran responsablite l. Manman m se t on madan sara. Tout sa li wè ki ap vann pou moman, li achte l pou l revann. Jis pou l te ka ban m ti kal lamanjay, pou l te ka fè edikasyon m. Si jounen jodi an m ap pale w de mwen menm, se li, se koz de li menm ki fè m ka pale de tèt mwen. Si w wè m pa di w aprè Bondye se li menm, m ap fè w konnen, avan Bondye pa t janm genyen, aprè Bondye p ap janm genyen. Ou pa ka konpare Bondye avèk on lòm. Dieu est le créateur de l'univers. Manman m te vin kite madan Sara, l al vann pwa. Bagay yo pa t fasil non. Pandan l ap vann pwa, li pa konn vann nan fo ti mamit. Sa fè l te gen anpil kliyan. Li te fin achte ti pwa l la, li vann li trè vit. Sa te vin mennen yon rayiman, yo voye vye maladi sou li, bagay sa yo. Mwen te bwa dwat manman m. Tout sa l ap fè, li montre m. Se rezon jounen jodi a m pa mare. Pandan ke li malad la, li fè konbyen jou malad, konbyen mwa mwen vin kenbe pou li. Aprè sa, li vin di ke li pa pral vann ankò. Li kanpe komès pwa a. Lè li vin geri, li vin deside, li di l ap fè yon lòt komès, l al vann fritay. Ou konnen pou vann fritay, bagay la pa dous. Han! W ap fè san w tounen dlo nan yon chodyè lwil. Fritay li yo te vrèman bon. Sa te vin rann ke li vin gen anpil kliyan. E se konsa, menm bagay ki te rive nan pwa a vin rive l. A vin gen rayiman, moun pa vle wè l, moun rayi l pou plas la. Y ap di l sesi, yo ba l kout poud, fè pil demagoji. Men, Dye te toujou pwoteje l. M ap fè w konnen, manman m te yon sèvant de Dye. Koz li te premye pèdi, li te pèdi premye pitit li, yo te di l p ap janm gen pitit ankò. Bon, m pa konnen kòman fwa l te ye, e paske se li t ap rakonte m istwa sa. Se sa ki koz li te vin kite legliz, li vin deyò a. Ou ka konprann lè w te legliz, ou kite Bondye, w al deyò a. Bondye ka toujou pwoteje w nan kèk sitiyasyon, men pa tout tan. Paske ou te lakay li, ou kite l. A chak repriz yo frape l, li fè demach li retounen nòmal. Men li te toujou di li pa fè moun sou tè a. An palan de manman m, li menm li p ap touye moun. Mwen te toujou rete bwa dwat li. Lè l gen ti kò fè mal, lè l gen ti pwoblèm, mwen al vann pou li. Mwen fri nòmalman, m vann. Paske l te montre m tout ti bagay li fè. Sa vle di ke pa gen anyen li konn fè ke mwen pa konn fè. Ou konnen lè w bwa dwat yon moun, lè y ap pede frape moun nan, yo pa ka jwenn moun nan. Se ou y ap frape kounya. Enben se sa k te rive. Yon bon lè, yo tann yon bagay pou li. Li pase sou bagay la, li pa pran li menm. Paske li te met pwoteksyon sou li. Men mwen menm ki te bwa dwat li an, bagay la frape m. Se nan landemen, lè m al lekòl, bagay la reyaji sou mwen. Se li te vin pran m, li sòti avè m, fè demach yo, epi ki fè mwen la toujou. Lè yo wè m kanpe sou de pye m, yo etone. Aprè 1 an, yo vin prepare yon pi gwo kou pou manman m. Men se li menm ki frape. Bagay la di. Li fè 6 mwa malad. Aprè 6 mwa sa, li mouri. Brèf, m te vle rale ti parantèz sa, jis pou m te ka montre w. Men manman m te avèk yon mesye. Men pandan li mouri, chak moun fè wout yo. Li menm, li te gen yon pitit a manman m, li pran pitit li. E nou menm, e mwen menm, m al jwenn fanmi m, fanmi manman m. Mwen te vin abite a yon tonton m. M pa konnen kisa k pase nan tèt li, kisa k pase nan tèt madanm li. Yon bon lè, madanm nan di m, di l pou l mete m deyò. Ou ka konprann kòman sikonstans lan ye. Bagay la di. Nou te vin oblije al viv ak yon sè manman m. M lòt bò a, se vre m ap plede domine, m t ap fè reto. M vin al nan egzamen, m tèlman ap domine, m ajoune. Ay, ou konnen sikonstans lan pa bon. Pandan ke mwen ajoune, m gen mal konpoze, m pa fè semèn mal konpoze a. Ti frè m nan tonbe, li mouri. Ay, m pa bezwen di w. Fò ta nan mwen. Se pi gwo kout kouto m te ka pran. M vin pa ka al konpoze pou ajoune. Paske dominasyon an vin tèlman terib pou mwen. Se domine tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. M vin arive kanpe lekòl klasik mwen. Malgre m t ap pede imajine kòman m pral fè pou m peye ane lekòl filo a, paske moun ki t ap ede m lan, li ale, li ale. Se vre m vin kanpe lekòl klasik mwen, men lè m t ap fè twazyèm segondè, nou te aprann depanaj òdinatè. Pandan ti frè m nan vin mouri an, m te vin tèlman ap domine twòp, menm manje m pa manje. Sa k rele dòmi m pa prèske konnen l. Pandan manman m vin mouri, se lè sa mwen pral vin konn papa m trè byen. Se lè sa nou gen plis tan nou dyaloge paske nou pa t janm ka rankontre koz aktivite manman m, bagay sa yo, bon. Istwa sa, sa pa depan de mwen. Sa e le pase. Mwen m pa t janm bay sa yo valè. Pase yon moun, pase manman w, pase papa w, ou pa gen dwa antre ladan l. Sa rete antre yo menm. Se konsa m te konsidere l. Lè papa m wè m ap domine twòp, bagay yo pa bon, li fè m al viv lakay yon gran sè l. Pandan m ka gran sè a, m lòt bò a, bon, m ap wè si m kòman m te ka fè kèk ti grenn, wè si m te ka fè mete dosye depanaj la an aksyon. M kòmanse, m kòmanse, wi, m kòmanse, m jwenn ti kliyan bagay sa yo. Men ou konnen, lè w apèn ap debite, ou toujou ap doute de tèt ou. Koz m t ap pede doute, m pa kontinye. Pandan m ka matant mwen an, m dekri yon pwojè, tout sa ke m ta vle pou lavi mwen, tout sa mwen vle aprann. M ekri tout bagay ladan l. E nan pwojè a, m te menm ekri fòk mwen tèmine lekòl. Paske ou konnen m pa t ko tèmine lekòl epòk manman m te vin mouri, bagay sa yo. Kouzin mwen, mwen vin al aprann kondi pwa lou. M kondi pwa lou, se vre m fini a pwa lou an, men m pa janm jwenn travay. Lè m wè m pa janm jwenn travay, mwen oblije remete mouvman depanaj la an aksyon ankò. Kounye a m oblije fè plis piblisite pou m ka jwenn kliyan e pou m fòtifye tèt mwen. M ale sou entènèt la pou m met plis kwayans nan tèt mwen pou m ka etire dout yo. Nan pede ranje bagay pou moun, ranje bagay pou moun, m vin gen ti kòb, bagay sa yo. M vin deside m di ke nan pwojè m te gen an, m te gen lòt bagay pou m te aprann, m pral aprann yo. M te vin al aprann mekanik jeneral. Mekanik jeneral la, m aprann li, bagay sa yo. Bon, tout bagay te byen pase. E an menm tan tou, Dye te reyalize pi fò bagay ki nan pwojè a. Malgre gen kèk ki poko reyalize, men m kwè y ap reyalize. Depanaj mwen te aprann depi lè m t ap fè twazyèm segondè a. Wè kote l mete m jounen jodi a. Li fè m jwenn anpil atou. Se li t fè m fè kòb. Se li t fè m fè tout aktivite m nèt. E li fè m ranje, li ban m plis elajisman de jou an jou. Sa vle di ke yon moun ou sipoze aprann yon bagay nan vi w. Si m pa t aprann depanaj sa, m pa konn ki kote m te ka ye. Malgre Bondye pwoteje m nan tout sikonstans yo. Malgre mwen aprann kondi kamyon, m aprann mekanik jeneral, men tout sa m fè se depanaj ki ban mwen yo. Tout sa m fè nèt se depanaj ki ban mwen yo. Se depanaj ki aprann mwen kondi e ki fè mwen fè lisans kamyon m. Se depanaj ki fè mwen aprann mekanik jeneral. Tout sa m fè se depanaj. Ha, Depi lè manman m mouri an, se mwen ki t ap panse pou tèt mwen. M pa t gen yon moun ki te di m, sa w ta renmen aprann? Kisa w vle? Kisa w vle ye demen? M pa t janm gen yon moun ki di m sa. Tandiske, men Bondye fè afè l jan l vle. Si se pa t depannaj sa mwen te aprann, m pa konn ki kote m te ka ye non. Men, gras a Dye, tout sa k fèt gen yon rezon. Pou m fini, m ap remèsye tout sila ki te ede m yo. M ka pa site non w, men ou toujou nan kè m. E m ap remèsye ou menm tou ki te gen pou ede m, men mwayen yo pa t posib. Se vre ou pa t gen mwayen pou te ban mwen, men priyè ou te priye pou mwen an, li itil mwen. Bondye tande priyè ou te fè pou mwen an. M remèsye w, m remèsye w, paske se pa lè ou ban m lajan ki konte pou mwen. Se pa lè ou fè jès avè m ki konte pou mwen. Yon ti kou priyè, se pi gwo bagay li te ka egziste pou mwen. M gon bagay lakay mwen ke tout moun toujou di m diferan. M pa janm gade sou sa moun fè m ki mal. M toujou fikse grenn sa w fè ki byen an. Lè w fikse sa moun nan fè mal la, li pa rann moun nan vin ènmi w. Non. Moun nan ka fè yon bagay ki mal, ou ralanti sou dyalòg ou avè l. Sa pa vle di ke li se ènmi w. Men gen de yon bagay yon moun fè w, li ba w leson. Fòk ou aprann tou. Lavi an se yon lekòl li ye. Si w pè pataje moman pase w ak yon lòt, kòman pou w fè delivre? Fòk ou temwanye pou delivre. Se te zanmi w, frè w,